Nou tande? N ap fè yon ti game donant. Se la, nèg ki rele Woulard lan, nèg li n kouri kite nèg ki te fè katran ap okipe l pou li an, poutèt 2, 3 mil dola. Se la, Woulard lan kòmanse voye ti donat bay bèl anfan, li te konn voye ti donat ban mwen tou. M remèsye l paske li konn voye ti kado ban mwen. Oke? Kounye a tou, menm kote an, istwa kòmanse pwopaje, istwa kòmanse pwopaje, m pa bezwen bay twòp detay. Elèn kòmanse ap fè apèl, Lin kòmanse tande, a, pou bèl anfan poko kraze kò, pa paske epòk lè final prèske rive, lè nou nan apèl la, Lin tande m ap di konsa, a, jodi a la misye sot voye on 7000 dola ban mwen wi pou m te ka rechaje pou m al jwe pou bèl anfan. Depi lè sa gwo kè a kòmanse timoun. Gwo kè a kòmanse ap nouri. Lè l tande m ap di men konbyen kòb, men konbyen kòb misye voye ban mwen, men konbyen kòb misye voye ban mwen pou m jwe pou bèl anfan. E tandiske li nan apèl la, li konnen bèl anfan poko rive nan nivo kraze a misye. Li konnen bèl anfan poko janm kraze a misye, poko janm gen anyen ki fèt ditou, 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 timoun. Ditou. E pa manti m ap bay. Li met nan tèt li, li di konsa, o, ebyen, si misye ap bay tout lajan sa san l poko kraze, ebyen, si m kraze, m ap jwenn plis. Mwen menm, m panse se sa l di nan tèt li. Paske manzè kouri, kouri al fè rankont, kouri al koze, manzè al kouri al koze, l al fè rankont, tout bagay, manzè gentan bay kraze l lontan. Oke? Epòk sa, manzè ap jwe nan Feminine Squad. Li gentan kouri al bay kraze l. Nou tande? Li gentan kouri. Kiyès ki voye flè sa? Kiyès ki voye flè sa ban mwen la? Kiyès sa mwen k ap voye flè nan ekran m nan la? Kòmsi m wè Lina ap voye flè. Lina ou pa bezwen vin voye flè cheri. Ou te gentan al di mwen k ap resevwa lajan nan men nonm ou pou ou. An oke, pa li menm oke. M t ap tou bloke w. Ou wè ou te bloke m, m potko bloke w depi ou ta vin la m ap bloke w mwen menm. Mwen k ap bloke w. Kounye a timoun, menm kote a, li tande men konbyen lajan nèg lan ap voye ban mwen, paske epòk sa yo, epòk sa yo nou kanpe pou bèl anfan chak jou, chak jou nan Lig dè Chanpyon, moun ap di konsa, o wi, o Dimango menm tout ti kòb li chòkòt li kouri pote bay bèl anfan, poutan e pa kòb mwen m ap jwe an, se lajan nèg lan ap voye ban mwen. Kounye a piske nou nan apèl chak aprè midi, e nou wè timoun, Nou wè si bèl anfan te tande m, li menm, li pa t ap, li menm, li menm, li menm, li pa t ap nan zen, mwen menm tou non m pa t ap site nan zen. Paske m te pale l. M di konsa, m di konsa, ou wè tifi sa, tifi sa s on moun ou pa ka fè konfyans. M di l sa. Li di, ah non, nou nan Feminine Squad depi byen lontan bagay, n ap pale, n ap bagay, n ap bagay. M di, enben oke, degaje w. Kontinye pale avè l menm kote a, pawòl kontinye, pawòl kontinye. Sa ye chak jou nou nan apèl, Chak kòb misye voye, si misye ap an vwayaj men si l ap nan lòt bagay, li gen dwa di, ah, m p ap la jodi an non, e Dibango ban m zèl oubyen Dibango ban m cash app ou, menm kote an, 7000 dola tonbe, 10,000 dola tonbe pou m al rechaje, pou m al jwe pou bèl anfan. Kounye a, manzè menm gentan.